ki bawoke la, m fin pale avèk misye pou misye degaje l kounye a, epi pou Bondye fè rès ba yo pou misye vini, nòmalman. Ay peyi Ayiti sa, si m ap resi kite Ayiti vre, Letènèl. Mèsi papa, mèsi. Hey, On bagay konsa li ye papa. Sa wi so sa. On sèl kò, on sèl bò. Hey! Cheri, pa vin jwe mawon nan Santiago de Chile yon fwa. Sa m di w la, se on baby la k ap fè on bagay pou mwen. Sa m di w la, se vre kè m kontan la. On bagay konsa li ye. Shit! Oh! Letènèl! Dezan san madanm mwen. Pral gen lavi, pral gen lavi. Pral gen lavi. Cheri! Ooh Jezi, m bouke. E pa kay la sonm, kot Darline? Mwen tou m bouke cheri. Darline! Kot tifi sa fè la? Cheri kot Darline? Oh cheri bon m ta wap mande pou li. Ou pa monte al gade si li pa nan chanm li? Darline! Li ka kache anlè ap chat nan telefòn. Non m pa kwè Darline pa konn fè sa. Mwen m bouke m pa ka monte mach la la. Ou gen pou wè l sòti. Sòti l sòti lakay kèk zanmi. Ban m rele, ban m rele sista. Non ti Darline kòmanse twòp pou nou wi. Men m vin sot travay lè sa pou m pa jwenn li nan kay la. Ban m rele sista pou m konn si l lakay li. Pou l ka jwenn avè m pi byen. Bon telefòn sa menm kote l fè la? E konminezon a Darline? Bon oh sista m kap rele m la wi. Cheri kòman w ye? Kòman demwazèl la ye? Non, li pa vin lakay la non. Epi m te gentan pare m la. Epi m te gentan pare m la lakay ou m ta prale la wi. Non, li pa vin lakay la. Enben ok cheri m ap vini. Dakò. Bon men sista fèk sot rele m la, li di m ti Darline pa la. Bon kote l foure kò l la? Mesye oo, tifi sa pap chanje non. Oh apa l kite yon mesaj pou mwen. Ban m eseye rele l pou mwen. Oh oh, telefòn nan sone san repons. Bon kote l dwe met tèt li la? Jodi a m ap konn se mwen e Darline ki granmoun. Pou m kite yon timoun nan yon kay pou m sòti lè sa pou l nan lari. Kounye a l al jwenn vakabon, vakabon devantre l. M ap tann li vin la. M ap tann li vin la. Pou m konnen si l pa tifi l ye mwen menm. La m ap tann li. Kanpe w wi. Ou menm ki metrès mwen, kounye a men mwen t metrès ou. Kote w soti? Ki bò w soti ti, ti, pa fè m di w pawòl non Dad, ki bò w soti? Wè mama ki fè m salye w. Ki bò w te ye m mande w? M reponn ou deja wi, kot papa w? Bon kounye a pou w vin tounen yon ti rizyèz la, yo fin avè w deyò, kote w te ye? Kot matant mwen an m te ye wi. Bon m rele matant ou nan telefòn li di w pa lakay li kot matant ou an te ye? Woy, li pa tande sa w di l la. M te gentan wè kote w pran pòz di w la epi w lejè anpil wi. Ou rizyèz anpil wi tankou yon timoun. Ou konn sa? Kote w pran rizyèz sa tifi? Kisa w di? Kòman kote m nan? Gad kòman tifi frekan. An, sa vle di tout degoude menm lajè. Wi, tout degoude menm lajè. Griyen dan w non. Manman rizyèz. Ou te kay matant ou? Matant ou ap vin la wi. L ap vin la. Fè 2 zan san fanm la men, bout fredi sa, nan monchè, ay cheri oh, lè sa men, jan kèm kontan la, kyèt! Oh! Sa gen bagay cool papa! Gen vre nou sa! Semèn sa, semèn sa, semèn sa, semèn sa, ke fè an jo, Ah, monchè, ou konnen, m la. Gade w koute, aba ti tas ka woule, hein? Dewa m ye, m wap pale, tout sa gen. Ah, monchè, sa mi so sa, monchè, kè m pa kontan, men jodi a kè m pi kontan toujou. Men matant ou ap vini tande. M panse li ka rive la. Oh sista. Bonswa sista. Depi deyò a m tande anpil bri. Ki pil bri sa? Ann ale, ann ale sè m. Jèn fi a di e lakay ou a l te ye, kòm se ou t kach kach la. Bon m te gentan rele w nan telefòn. Darline di m e lakay ou l te ye, l ap plede ansanm avè m la, l di lakay ou l te ye. Bon m te gentan pale avè w nan telefòn. Enben e pa dèyè do l mwen ye non, men devan l mwen ye la, l ap plede, l ap di e lakay ou l te ye. Sa w gen la Darline? Jiskaprezan l poko ka di m kote l te ye. Apa l ap kriye, ou fè l yon bagay? Okipe ti rizyèz la, genlè l panse m pral okipe pitit de fwa la. Manman m nan laj ou pa dwe di m nenpòt bagay. Ki laj ou? Sa k ba w manje? Se paske w ban m manje a ki fè w ap di m nenpòt. Menm yon veso w pa ka lave la. Kisa? Menm yon bannann fi a pa ka bouyi m tande l rive nan yon laj. Paske m poko rive sou lè pou m ka bouyi. An, lè w gen 50 an, sa w ap fè yo p ap ba w tan pou bouyi bannann nan. Monchè, ou konnen m vin la menm pou menm bagay ou te rele m avan ya frè. Ebyen, m gentan fè, m gentan jere tout bagay yo men. Paske m ta renmen konnen èske se vre, èske se yon reyalite, èske se pa nan rèv ou ye, tou sa. Paske m pa kwè yon nèg tankou Sammy Sosa ta fè yon bagay konsa. Monchè, avan ou te ban mwen konsèy li te bon men, sa m di w men. Mwen ki se nèg ki gen madanm isi a wi frè. Sa m di w men pafwa lè w ap leve anba fredi sa pou al travay men. Se mwen k ap gentan fè yon ti spageti men pafwa ki pa menm byen kwit menm pou al travay men. Lè w vini se grès la men oubyen lè w vini fè yon te sèlman a pen men. Mwen sèl solisyon an la men se antre madanm mwen frè. Yow, tout nèg pa gen menm chans chile non frè. Konsèy pa. M wè nèg ki antre fanm yo chili deja, nan kisa yo tonbe, nan kisa yo tonbe ye frè. Monchè, jan m di w la baz, m dwe sou yon wout, e m kwè nan madanm mwen, pafwa tou se sèl madanm mwen ki ka fè yon bagay mwen men, ou ka pa konn kijan m ap viv isi frè, sa vle di ou ka pa konn kijan m ap viv men, vi a pa izi mwen mezanmi, sa m di w men, si m pa gen yon fanm kote m ye, m ka pa gen 1 an nan peyi sa ankò. Bon, antouka frè, e sa m te pase di w. Paske, an reyalite, tankou ou pran kòb likidasyon sa w antre fanm nan, lè l vini ak kisa w sa fè tout sa yo? Paske ou pa nan travay menn, fòk ou panse tou frè. M gen de twa lòt patnè la k ap tcheke yon djòb mwen. M panse aprè yon 2 semèn lè madanm mwen vini, m ka gentan jwenn yon bras. M ka gentan jwenn yon bras pou m frape. Misye ou konnen m pa apresye sa w fè a ditou menn. Paske e ti jèn ou ye menn, ou te ka fè anpil lòt bagay, ou gen anpil pwojè devan w te ka fè fè men se madanm ou ou deside rantre kòm jan m te di w avan ya menn ou granmoun menn ou deside pou tèt ou menn men zanmi m ye m just mwen ba w konsèy la ou pa pran m pa ka fè anyen ankò menn m pa ka fè anyen ankò menn antouka frè e sa m te pase w di w menn e sa m te pase w di w menn m ap just m al lakay mwen menm wè se pa tèt ou plis pwoblèm menn jan m di w la frè antouka lè madanm ou rantre w ap fè m konnen menn pa konsa menn kite madanm ou rantre la menn. Monchè, e ka vin demen oubyen aprè demen wi menn, selon sa jan santi l. Oh shit man. Mwen pa nan jounou menn. Wap mete m deyò frè? Wi frè. Ok. Kounye a wap banm repons? M pa baw repons non, m jis di w pa pale avè m nenpòt jan. Kòman pou m pale avè w? Bon w rizyèz wi, e konsa pou m pale avè w? E vre wi sè m ou pa ka ap goumen avè l konsa non. Wap pale lèd avèl konsa yo. Devann la wap defann li la poul fè pi mal. Non m pa defann li. Bon si se byen lap pale. M pa defann li. Ki byen? Donk konn depi kilè Darline kite kay lan la? Janm te kite bale a devan pòt la konsa m vin jwenn li. Fò w fè travay wi Darline. Kounya kote w prale la? Kot yon ti zanmi m ta ale wi. On ti zanmi? Kounya pawòl la chanje. On ti zanmi. Ou pa vle m fè sa fòk m di kote m ta ale. Bon fè tout machin. Mete l kanpe pou wè sa k sou li. Bon ou ka achte l ban mwen mwen epi w di m konsa pou m met. Non m pa achte l pou ou. Si m ta Sa k gen la? Sa k gen la? Oh men jèn fi a ap bat mwen wi. Sa n gen la menm? Jèn fi sa soti pou l bat mwen. E repons l ap ban mwen l wè matant li vin al vin al ap ban m repons. Darline, kote w te ye? Mwen manman w nou vin sot travay nou byen fatige, nou rele w nou vin la nou pa jwenn ou. Kote w te ye? Gen de bagay fò w pa fè. Bay m alèz ansanm avè w. Si w ap fè yon bagay di m. Si w ap sòti w pral kay yon zanmi, rele m di w kay yon zanmi, m p ap gen pwoblèm ansanm avè w, pa pale a manman w pou l konprann ou. Kote w te ye? Kay yon zanmi m mwen ta ale wi papa paske manman m pa ban m bò pou m alèz avè l, m te panse ou ta pa manman m ki fè m pa t rele w pou m te di w sa. Enben oke m padone w, pa fè sa ankò. Men ou menm tou cheri fòk gon jan pou pale avè Darline nan sans sa paske e pa yon granmoun li ye, se timoun li ye. Li pa pran wòl timoun li non fòw konn sa. Darline mwen m diw piga w fè sa ankò. Pwochèn fwa w fè sa ankò avèm wap gen pwoblèm. Nenpòt lè w bezwen sòti pou al kay yon zanmi w wap rele m, si m kapab map diw wi. Ou tande m? Fò m pale avèl pou l pa mennen timoun la pou mwen paske m pap okipe de pitit. Ebyen cheri ann al fon ti pale non m bezwen pou m al ansanm avèw paske m wè w kòlè ann ale. Ann al non cheri. Sista map vini rete a jèn fiw lan la. Map vini. Ok cheri. Bon matant sa w fè la m tèlman rele w kot telefòn ou. Oh oh pitit, e lè m nan wout la la m bliye telefòn nan nan valiz mwen. Ah e ou k fè manman plede pale la wi. Si papa m pat vin la pou l te kalme m, m pa konn valè baton m tap pran la non. Enben kote w t ale menm pitit, di m non. Nan ti pwogram m t ale lekòl la m te bliye di w sa. M ap rele w pou m di, di manman m rele w pou m di la, pou di e lakay la, lakay ou m te ye, m pa ka jwenn. E, jan m wè w la la, w sanble w t al tchantche vre. T al nan pwogram nan vre. E sanble a moun ki te sot nan pwogram. Kounye a la w sot pantche la. Pitit, ou pa bezwen di. Lè m te nan laj ou pitit, m te konn jwi lavi m tou wi. Ou pa tande. Oh oh! Ou konnen ou ka alèz avè m matant. Menm ke manman m te rele w la, l te mande w pou mwen. Depi w wè l mande w pou mwen, se sèke m pa lakay la. Non, m pa t konnen w potko ban m ti kondisyon sa monchè. Kounye a la, pa gen bagay konsa la menm. Nou pral byen pase. Non, l p ap tande, l ap dòmi. Anben, m p ap rete non, m prale. Ou pa pral kondi m? Enben, m ale non, jan ou renmen nève la. M p ap rive lwen non. Nan pòt la m ap rive. Men babay wi. Lè w rive fè m konnen wi. Men ok. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Woy, mwen m kòmanse pale nan tèt mwen twòp wi. Oh oh, kòman yon moun fè pale konsa? Si yo pa ka, si yo pa ka sipòte m, yo mèt voye m kay matant mwen, paske mwen, bagay la pral pi rèd la e vakans li ye fò m al nan pwogram. M poko wè, kounya m pral fè cha, al dèyè l la. Oh oh, e ti bebe m ye? Kòman bagay la te ye cheri? Tout bagay te ok, tout bagay te anfòm wi. Men ou pa fatige? Anpil, anpil, anpil. Se kous avyon, ouff. Ah, m santi sa. Fè 12 èdtan nan avyon, e pa yon bagay ki eze non. Mm, pa dous menm. Se pa t pou ou. Aprè sa m di w, men kanmenm, m te anvi wè w. M byen satisfè prezans ou jodi a la. Paske ou te vrèman manke m. M fè 2 zan chili. M te plis anvi wè w tou cheri. Men ou p ap bon ti bagay. Wi, wi, m tèlman santi m fatige la. Kay la vrèman bèl wi. Kay sa mwen se sa wi cheri. M fè 2 zan m ap travay pou ou bebe. Ah bon? M pa t espere sa non. La li te twò chè. Chili, Ayisyen ap mal viv. M panse m pa t ap jwenn tout bagay sa yo non. Pa fè sa. Lè w pale de Sam Socha Chili, ou pale de granmoun. Moun Ayiti pa konn kòman nèg Chili ap fonksyone, yo just epi ap pale bebe. M byen kontan. Sa m fè 2 zan m ap travay la pou mwen se pa madanm mwen yon kote nòmal cheri. E chanm yo menm? Kote yo ye? Chanm yo pi move toujou cheri. Talè lè w pral wè sa k prepare pou ou nan chanm yo. Ok. Mèsi. Jan m di w la cheri, pafwa e banyo a men lè m sot travay ki ban m yon kout men. 2 zan san madanm mwen. Sa w di la? Ah bon, kounye la, m panse bagay sa koupe sèk la, se madanm mwen. Bagay fini. Madanm mwen bò kote m. Madanm ou la, tèt frèt. Tèt frèt. Byen jere w. Sa m espere cheri. Ok. Konnen m fatige anpil. E vre cheri? Èske ou montre m chanm nan? Men m pral montre w chanm ou cheri. Bon ann nou bebe. Aww!